Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de kote w ap gade aktyèlman la kounye la. Se zanmi nou Yves. Te di konsa, kòm se yon bon maten, yon bon jounen. Gras a Dye nou tout an sante. Tout sa m pa chwazi jodi a, m swete nou tout bòn ane. Kon di toujou, mwen janmè twò ta pou byen fè. Wi, se vre mwen ti jan an reta. M pa t gen chans pou m te fè l avan sa. Alò jodi a m jis jije bon pou m swete nou bòn ane. Poukisa? Yon ti spò jodi a. E si pitit mwen. Anyways, m kontan wè nou tout. M swete nou tout yon bòn e erez ane 2022. M swete ke nou rete pozitif. Wi, se vre nou travèse yon ane 2019, 2021 ki te vrèman, 2020, 2021 ki te vrèman tèt anba akoz de covid tout sa. Thank you. Alò, m swete ke ane sa, li va yon ane ki vrèman diferan konparman avèk sa n te ladan l deja yo. M pa konn si m tande m trè byen, but m deyò, m nan lari. So, ok, bòn ane, sante, anpil sante. Toujou pwoteje tèt nou paske maladi an li fò deyò an. Nou poko fini, men gras a Dye, jiska prezan nou vivan, nou di Bondye mèsi pou sa. Ok, so, youn nan rezon ki te fè m te pase vin salye nou tout se poutèt m te bezwen fè yon ti pale avè nou. Kòm nou tout te gentan wè gen yon show m pibliye sou paj mwen ki se Echanj de Woman Kreyòl. Se youn nan rezon ki fè m te plis pase la jodi an pou m te salye nou, pou m te fè nou konnen egzakteman kisa k ap fèt, kisa n ap atann de show an. Yeah. Pa fèt mwen non, m ti jan out of breath. Travay lestomak, ponyèt, epi 15 minit cardio, ab. Konnen n ap jere sexy nou. Oh, pandan m di jere sexy an, gen anpil moun ki rele m ki di m ke m twò piti, si se chagren, tankou pawòl la di, si se blòd, m sonje si se li ki fè m megri konsa. Bon, si se te pou blòd, m t ap vin pi gwo. M p ap ba nou manti, paske blòd se sèl moun vre. Depi la, manje fèt sou manje. Se fè youn, mete la fon lòt ankò. Spaghetti, diri, bagay gwo vant nèt. So, youn rezon ki te fè m gwo e poutèt blòd. Paske blòd konn fè manje, li renmen fè manje, li gen tout 10 dwèt li, m p ap ba nou manti. Alò, lè blòd fè manje, menm si m di m pa vle, m pa ka pa manje kanmenm. So, sa k fè m te gwo anpil. Men, rezon k fè m pèdi pwa, m vin jan m ye an, se pa poutèt chagren, se pa poutèt strès, se pa okenn bagay konsa, se jis, m t ap pale avèk yon zanmi m, avèk yon coworker, epi li di m konsa avèk bagay kowona sa k pral antre an, tout moun pral antre mens, y ap soti gwo, paske moun pral anndan, pral pede manje, pa ka al nan gym, pa ka nan anyen. So, m te di misye konsa, m ap parye avè w, lè m retounen nan ofis mwen ankò, olye pou m gwo, se pwa m ap pèdi, e m ap vin pi anfòm ke jan m te ye an. Misye di m manti. Se yon paryaj ki fè m antre nan fè spò. Depi lè kowona kòmanse, m kòmanse fè spò. M fèmen lakay mwen, m fè spò lakay mwen. Epi kounye la, m tèlman vin gate ladan l, m tèlman vin abitye ansanm avè l. Epi m ale nan gym kote m konn abitye ale, m peye yon pwofesyonèl ki pou fè spò ansanm avè m. Epi, e sa k fè m vin jan m ye kounye la. M pa janm anfòm ke jan m ye jodi an nan vi m. M an sante, m lejè, tou sa. Wè sa m di w? M renmen jan m ye an. So, sa se te chwa pa m. Epi, wi, m renmen l. Sa vle di, m p ap kanpe kounye la paske, piske kò m vin konsa kounye la, kòm nou wè m te toujou konn ap abiye, mete kostim, tout bagay sa, se yon lòt bagay m vle kouvri tou. Kounye a m vin gen kò. Kounye a ki pou plis ale ansanm avèk kostim, kòl, wè sa m di w, ki vin mete nan tèt mwen bagay fashion. Fashion se bagay m te toujou renmen depi lontan. M kwè nou te wè yon logo m te mete sou paj mwen tou, ki se YJL Evolution, Fashion's Evolution. So stay tuned, sa se yon lòt pwojè ke m ap travay sou li. Nou pral wè anpil de sa tou. E ke si n bezwen konnen tout sa k ap fèt, se sa ki fè m te bezwen vin la, se pou nou rete branche ansanm avèk Woman Kreyòl ki pral fè nou wè kiyès, I mean, yon lòt pati de Yves, kisa Yves genyen nan sak li, kisa l gen pou l pote pou nou, tou sa. Alò, tout moun ki bezwen konnen kisa Yves ap fè, kisa Yves pral fè, sa k nan panse Yves, rete konekte ansanm avèk Echanj de Woman Kreyòl. M p ap ba nou manti, gen anpil bagay ki gen pou vini, gen anpil pawòl ki gen pou pale, gen anpil kesyon ki pral reponn nan Moman Kreyòl. Sa vle di, rete tuned, stay tuned, ok? Pa piga n rate yon epizòd echanj. M tou di nou sa, pa rate yon epizòd. Wi, se vre, m fèk kòmanse ansanm avèk yo. Epizòd pa sa m ladann nan gen pou soti 27 fevriye, ki ba nou anpil tan pou nou al gade epizòd ki te la deja yo. Vrèman enteresan, anpil ti bagay kouvri. Xavier, oh mon Dieu, like, depi n gad show sa, nou tout ap gate. Mwen menm, Xavier se aktè prefere m nan tout show an. Pa gen tankou l, misye vrèman funny, fè moun ri tou sa, epi misye konn act tou. Tout moun nan show an, yo gen talan, m pap ba nou manti, nou pap desi. Si nou poko gade show an, al gade l, gade tout sa k te la avan yo pou nou ka wè rezon ki fè Yves vin antre nan Moman Kreyòl. Nou gen bèl istwa, bèl story, epi tankou m di nou tou, anpil bagay de vi Yves Jean-Louis ap kouvri nan Moman Kreyòl. Ok? So, tout sa ki gen pou vini, tout sa ki te pase, so, n ap kouvri tout sa. Alò, se rezon sa ki te fè m te la avè nou maten an, m te jis pase pou m te fè nou konnen ke Moman Kreyòl ap vini 27 fevriye, si Dye ve. Nou mèt ret tann li enpasyaman, paske mwen menm tou m pa ka tann pou jiskaske l soti. Men kanmenm, m te jis bezwen fè nou konnen ke pran ti pasyans ansanm avèk nou. Akoz de n ap choute Boston, gen anpil nèj. Dabitid lè nou book, wè sa m di w, nou oblije cancel book lan. So nou pa ka choute pandan nèj ap tonbe tou sa. Ti tann, fon ti tann ke jiskaske tanperati lan chanje, ba nou ti chans pou nou menm pou nou choute. Alò stay tuned. Konsa tou, si nou vle pou show an ta soti, pou epizòd pa m nan ta soti avan sa, ale sou YouTube, anba Moman Kreyòl, mete kòmantè, fè konnen ke nou enpasyan, nou pa ka tann. E depi nou gen anpil kòmantè, depi nou gen anpil demann, so n ap fè yon jan pou n choute, menm si n al choute yon lòt kote, e pa Boston, kote ke tanperati lan pi bon, pa gen sa, jis pou n ka fè show a soti pi bonè. Men target nou pou kounye la se 27 fevriye, si Dye ve. Dezole tout moun, m gen enpresyon kote m ap pase an sèvis la te yon ti jan pa two byen, so m pa konn si nou la toujou. Bon wi, eskize mwen. Alò, wi, se te sa sèlman m te jis bezwen di nou ke ret branche. Premyèman, m te vle swete nou bòn ane paske m pa t gen chans m te fè l. Dezyèmman, m kontan wè nou tout. Twazyèmman, Moman Kreyòl ap vini cho avèk anpil news, avèk anpil bagay, anpil bèl bagay pou nou. Epi Yves motive tou pou l travay, epi pou li kenbe moun ki renmen l yo. M p ap di fanatik, paske m pa konsidere Yves antanke yon aktè oubyen yon chantè, yon bagay konsa. But li just se yon moun ke anpil moun renmen, anpil moun apresye l, li menm tou li renmen tout moun ki renmen l. E sa ki pa renmen l yo tou, li toujou renmen yo tou. Paske imajine nou tout, nou tout se imen nou ye. E pa kòmsi genyen nan nou ki fèt avèk lò, Bondye soufle ti souf nan nou menm, genyen ki fèt avèk labou, ti souf anndan nou. Non, nou tout fèt avèk labou, nou tout se tè nou ye, nou tout se frè a sè. Kit nou renmen lòt, kit nou pa renmen lòt, nou tout se frè a sè, nou soti nan desandan yon sèl moun nan, nou te kreye a limaj yon sèl moun nan, ki se Bondye. Alò, m pa ka rayi moun, m jis ka renmen moun. M pa fè moun anyen, m pa gen pwoblèm ansanm avèk kenn moun. Sa vle di, si gon moun ki rayi m, ka gon rezon ki fè moun nan rayi m. M pa konn pou ki rezon, e ka se pou sa l tande, pou sa yo di, wè sa m di w, ki fè ke li menm li jije bon ke yon moun tankou m li pa ka apresye, li pa ka renmen m. Men, se pa kòmsi gen okenn konfimasyon vre ke, wè sa m di w, sa k nan tèt ou an, se moun sa m ye. Gen anpil moun ki di w, wi, moun dous pa bon, moun dous se dyab, moun dous se sesi. Se pa vre. Nou ka twouve trè byen ke nou jwenn yon moun dous epi se moun sa l ye, li pa gen okenn move panse, okenn move mantalite, li renmen moun, li dosil ansanm avèk tout moun, li respekte tout moun, li fè respè l, li pa renmen pawòl anpil. Wè sa m di w, nou ka jwenn yon moun dous ki konsa. E pa tout moun dous ki, wè sa m di w, ki se dyab, tankou jan yo konn di pawòl la. Sa nou wè de Yves lan, se sa l ye. Li pa gen okenn bagay kache de li menm. Se jis yon moun Bondye kreye sou tè a pou viv ti vi l, pou l gen zanmi, pou l respekte moun, epi pou li trete tout moun avèk respè. Se konsa m te leve, konsa m ap toujou ye. E se sa k fè m on ti jan rete nan ti kwen, paske plis ou deyò, plis bagay ka rive, epi plis pawòl anpil ka fèt. Alò, si nou pa wè m tout tan, se jis poutèt sa. M jis se yon moun konsa, m se yon moun ki vrèman apa, vrèman pa nan, m pa tèlman renmen deyò. M renmen ret lakay mwen, fanmi m, se la m pase tan m avèk travay mwen, se la m pase tout tan m. Alò, pa al met nan tèt nou tout moun dous se dyab, Yves pa dyab, m tou di nou sa deja. Si nou te ka zanmi m pou nou te bò kote m pou nou pase tan ansanm, pou nou te ka wè kiyès moun mwen ye an, nou t ap fè diferans lan nou menm, but mwen pa ka di nou anyen. Alò, si yon moun pa vle wè m poutèt sa w tande de mwen menm, tankou Jezi te di, m padone nou, paske pa fòt nou. Se sa yo ba nou, se sa yo vann nou. Alò nou jis pran fanatik gen sa tou, paske menm se fanatik Kobe m te ye, m di te paske l pa la ankò, ke nanm ni repoze an pè. M pa t vle tande pale de lòt moun. Depi yon moun vin pale mal de Kobe, l fè tèt mwen cho. Ok, nenpòt sòti de Kobe an, m malad, m pa vle tande, m tou prèt a goumen. Alò m ka konprann se menm sitiyasyon an. Si depi yon moun te gentan fin pa vle wè Yves, tout sòti de Yves, li fè plim sou do l kanpe, m ka konprann. Men se pa kòmsi m janm fè moun anyen. Alò, menm sa k pa renmen m yo tou, m renmen nou. Ok, m swete nou bòn ane. Rete an sekirite, sirte tou sa, pran swen tèt nou. Maladi an deyò a la frape moun rèd rèd, epi ret branche. Ok, so, kòm m te di nou deja, m sot fè yon ti spò. M te tou di kòm li se solèy la ba nou yon ti chans jodi an. Li pa twò mal, byen ke nèj kouvri peyi an, men solèy lan leve gras a Dye. Ki te ban m yon ti chans m te soti deyò, al nan gym, al fè yon ti spò. Alò, m rive lakay mwen kounye la. N a pale ankò lòt fwa. Epi ret branche. Woman kreyòl ap vini. E kòm m di nou sa deja, si n bezwen konnen kisa Yves ap fè, kisa Yves ap panse, ki kote Yves te ye, kisa Yves pral fè, Woman kreyòl se e ladann pou nou ye. Se la pou n branche epi n ap wè tout sa ke Yves gen nan djakèt li pou nou. What's up, ski ski? Yep. So, kòm m te di nou sa deja, m lakay. M pral wè si m a pran yon beny kounye la. Se domaj m pa ka al avè nou nan shower an, but tout moun, Yves la, Yves ap travay, l ap vini. Epi, ret branche, ok? Tankou m di nou deja, Woman Kreyòl se sa l ye. Pa gen lòt kote ankò pou nou ye. Wè li, m di nou sa deja. E pa mèg m mèg. Se spò k ap fèt. Se an sante m an sante. Epi, m ap travay, ok? Jan m te oparavan, m pa di l te mal, m pa di l pa t bon. Men, jan m ye kounye a, m p ap chanje l pou anyen. E m fèk kòmanse. Epi, gwo vant pa bay. Ok? Yeah. M pa mèg. M an sante, kè m kontan gras a Dye, epi tout bagay ok bò kote pa m, ok? Alò, ret branche, Woman Kreyòl ap vini, epi m kontan wè nou tout, m kontan salye nou tout. Pase bòn joune, m renmen nou. Nou konnen m pa konn rete, se jis yon ti pase, yon ti pale, yon ti ale. Ok? A byento. Bye.